Wouy. Talè sa m bagay nan sal la, m pa konprann ou menm non. M pa konprann. E pou sa w ret tann mwen la? Wi, e pou sa m ret tann ou la menm wi. Sa k pase? Depi lè w sot nan relasyon ansanm avè m nan, ou pa t mete pwotèj non frè m. M ansent wi. Oh! Kòman w fè ansent? Ou tande m di w m ansent, w ap vin di m kòman sa m ansent? M pa konprann. W ap gentan konnen. Kiyès ki konn sa? Kiyès ki konn sa? Ou menm ki pral di m wi, paske depi w pa vle pran l, m ap di manmi m sa, e si m di manmi m sa, li p ap bon pou ou non. Kiyès w ap di sa ankò? L ap vin avèk frè m nan ki Simo a. Oh! Di oh! A kiyès w ap vin ankò la? Menm BLTS lan, m ap fè l vin avè l pou ou. Oh oh! Tout bagay sa? Wi! Oh oh! Bon, ou sot di m konsa relasyon an kanpe. Kou m mennen manmi m la, w ap konnen. Oh! Elèv, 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 nou ka aranje sa. Pwoblèm riske la. Divòs gen je pou ou, gen je pou li tou. Al nan relasyon avè l epi tou, epi chita. M ap jere tout, m ap jere tout bagay. Oh! M ap jere tout bagay. Pou pitit pou ou kounya pou ap vin di m pou m al bay divòs li. Bebe, n ap jere tout bagay. Sa m te di w nan klas la, nou bliye l. Paske w konnen pawòl sa m gen nan klas la. M plen elèv. Men nan lekòl la menm se pa pale. N ap jere tout bagay. Antoulèka, frekan w fè nan klas la, m p ap pran l nan men w ankò. M ap jere tout bagay, baby. Met sa nan tèt ou. M pa la antanke elèv, m la antanke fanm ou m la. Pa pale fò, pa pale fò. Direktè a ka anba, cheri. Pa pale fò? Wè, mwen k chwazi ouvè klas pa mwen, pa pale fò. M wè tout bouda medam yo ap gade, w ap gade nan klas la. M p ap pran l nan men w non. M ap jere tout bagay, cheri. Ou wè lè di pwofesè a karantèn, se klas nou li ye, lekòl nou li ye, n ap jere tout bagay, cheri. Sèl sa. Ou tande, m pa la avè w wi. M ap jere tout bagay. Ok. Ee, l ansent. Gèt, si manmzèl ansent, m sipoze ba l yon ti, m fè yon ti jwi sot lakay mwen, m vin la m fè jete pitit la paske jan sa ye la m pa ka jere l konsa. Hey! M gentan gen 6 fanm k ansent pou mwen lakay la, bò lakay la deja, epitou elèv lekòl la vin ansent pou mwen la, e lekòl la, ministè pa t menm vle m ouvè l non, m ouvè l paske m pa, fò m fè ti kòb kòmsi fèy lan, fò m fè tout bagay. Hey! Bagay la mare. Bagay la di pou mwen mesye. Fò m jere sa wi. Milda pitit, ou pa t wè kijan pwofesè a cho nan sal la? M te wè wi. M te la wi. M pa t ap swiv sa l ap fè a paske m gentan konnen e tenten l ap pale. E jan m ap gade a la genlè plen ti medam nan sal la k renmen l. Y ap defann enterè yo. Sa w di m la? Antouka, menm si w wè tout moun ap danse sou yon sèl pye, ou menm danse sou de pye paske nou tout pa vin regle menm bagay. Wi, m konprann sa wi pitit, m konprann. An pasan, m gon ti zye pou G-Box wi. Ah bon? Ou fenk parèt ou gentan gen zye. Ah ou konnen. Pitit pito w fokis sou bagay lekòl lan ou menm fè m ap pale tenten. Paske w fè m sezi avè sa w di m nan. Non, a vrè di, lè m di w m gen ti zye, e pa tankou m pral kouri, m pral bagay non, m konnen, n ap swiv anvan paske w konnen lekòl la pi enpòtan. Antouka, menm si w wè tout timoun yo ap fè bagay, tout nèt rete fokis sou yon bagay pwofesè, nou menm fòk nou travay, menm lè nou wè elèv yo ap ranse, nou pa ka jere menm bagay ansanm avè yo. E sa m ap fè wi pitit, menm ke m wè medam sa yo e sou limena yo kanpe, kote m ka swiv yo? Dayè m fenk antre nan lekòl lan la, fò m pran etid mwen o serye wi. N ap fè gwoup de travay, sa w panse? Wi l ap bon anpil wi. N ap fè l pou moun ki vle paske m p ap met limena yo nan afè m non pou yo pa vin kraze. Wi pafwa lè lekòl lan relache nou, menm si n relache bonè n ap rete nan sal la pou n te ka travay. Wi, n ap bat pou n reyisi nan vi an paske w konnen lekòl la vrèman enpòtan. Wi, mwen menm, kote m pran tan m okipe medam sa yo, sitou pwofesè sa yo, wè pwofesè ap fè nou pi sòt ke jan n sòt la. Ebyen, si w pa travay, ou menm ki konnen. Antouka, pitit, li kòmanse pral fè lè pou n ale wi. Sa w fè, nou prale? Ebyen, ale non, m ap fè yon ti kafe a wi. Ah, ebyen ok, bye, bye. Fò w etidye wi. Wi, m ap fè sa. Ebyen ok, ma chérie. Li fenk parèt lekòl la, li gentan wè nan G-Vox. Ti nèg la toujou sou ranse, li pa menm ap travay la menm. M ap wè l. Antouka, mwen menm se ti sove m vin sove ane a. Dayè tout tan sa m fè chita a la, m pa t ap regle anyen. Kounye a la, fò m sove ane a pou m etidye, pou m travay, pou m ka pase. M pa pral gade sou pyès limena mwen menm. Dayè m diferan nan fason pa m nan. Mwen wè pwofesè an son apèt li ye menn. Yeah man. Misye la menn depi l parèt sou mwen se kou l ap vide sou mwen. Pandan se tan lè l ap fè bagay trap yo, lè sa misye nan po m wi papa. Se misye yon cool guy li ye wi baz. Misye yon cool guy li ye man. Misye rekonèt father a man. Wi man, misye rekonèt father a man. Bon m pa konnen menn, paske misye toujou ap tire kou sou mwen menn, demen si Dye vle mwen menm nan m ap vin a zam mwen menm. Non monchè, ou pa ka nan bay zam monchè. Ki bagay zam sa papa? Non e pa sa mesye, pwofesè a pa ka plede bat mwen de tanzantan mesye sa n ap di la. Men ou pa ka mande zam menn oh. Non, misye konnen m deja menn. Misye pa ka, li wè m ap bwè. Ti vè l ye, monchè, ou pa wè dènye gwòg la m t ap bwè a, men misye pase men li pran, li di li pran bwè l lakay li, men. Sa pral pale w de bay gwòg sa, papa. Ah, monchè, men. Wè la, tèt mwen pa gen anyen ladan la, non, men. Nèg la bezwen bwè kleren, pou nèg la achte kleren, monchè. Poutan misye pa menm gen fanm non, e misye pran boutèy la. Pa jwe konsa non, papa. Pa gen fanm. Tout medam yo fikse misye nan sal la wi baz, ou genlè pa wè sa? Oh, sa w di a e vre wi menn. Oh oh! Baz, ou wè lekòl sa se mwen ki gen kontwòl li baz, m di w sa deja. Ou wè pwofesè sa baz, se pa nèg ki jwe non frè m. Lè w wè l ap fè bagay li yo la, fè ti komik li yo, genlè panse se pou blag. Fanm yo, oh. W ap konnen. Ou sonje dènye ti dam nan menn? Kiyès sa menm? Pamela menn. Pamela? Misye gentan frape li. Misye, pa ban m misye, pa. Bagay serye. Misye gentan frape l. Misye gentan frape l. M pa kwè sa w di a non menn. Misye jilèt vre men m pa kwè sa w di a non. Sa vle di si m gon fanm m renmen la menn, pwofesè a gentan pran l deja. Monchè baz, ou wè si w gon fanm ou renmen, mennen bak ou piti nan sal la baz. Ou wè sa k rive w jodi an la baz, e plis bagay ka pran w. Non, men W ap pran baton, w ap deyò, tout bagay ka rive w. Men si w wè misye ap trip la la papa, devan fanm li frè, e pa nèg ki jwe non baz. Ban m di w, mèt lagè l ap bat nou mesye pou l fè n parèt lèd devan medam yo, epi li menm l ap pase pa anba li menm. Mwen menm, e pa mwen menm. Yo, yo wè. Mwen, misye konn kiyès m ye deja mwen menm. Sa e pa nou menm ki fèk parèt. Yo ban m di w, wè demen si Dye vle, vle pa vle menm m ap vin a zam. Non monchè, pa vin a zam. Monchè, sèlman, sèl konsèy mwen m ap bay, pa vin a zam. Non monchè, pa bay zam k ap jere. Pa bay zam ki pral vini, bay fè talè la, w pral nan tire dayè. Depi nèg gen zam nan men yo, ou te mèt te piti ou gran. Nenpòt ti bagay se tire dwat. Lè konsa w pral nan prizon, tout vye bagay. Olye de sa menn poze menn. Antoulèka bon m pa konnen mwen menm non. Yo ann poze n dèyè a menn, jwè n ap fè la. Nou rete nan stil nou, bwè ti gwòg nou, pran epi n jere lè a menn. Nou poze, nou poze. Met kontwòl sou medam yo, sa k ka fèt la pou fèt. Bon, wa eskize m wi, si w wè kòmsi m te pran ti tan sa. Wè jan m swe, m fin lage lekòl la. M oblije kòmsi al jere lòt bagay. Ou konnen nou an karantèn, gen bagay nou sipoze jere pou timoun yo dwe mete pou yo lave men yo lè yo vin nan klas, pou yo ka jere tèt yo tou. Ou wè sa m di w la? Gen bagay kòmsi m oblije ap jere, jere. Ou konprann mwen? De tout fason, pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. Men kòman w ye menm? Kòman tout bagay ye pou ou? Bon, mwen pa pi mal non. Ou anfòm? M anfòm. M te gen di w sa deja, wòl sekretè lan e pou ou li ye, m rezève l pou ou. Dayè premye dam nan deja, li te konn ap fè ti konfli ansanm avèk mwen, li pa t vle jere m. Mwen menm m flòch li. Plas la e pou ou li ye, m ap jere w. Bèl wòl sekretè a, pou youn ayayay, depi m bezwen w, m jwenn ou, ban m plezi jan w vle. Ou wè sa m di w la? Men a kondisyon, pa di ankenn moun nan lekòl la se ti mennaj mwen ye de kote. Ou wè sa m di w la, sa e bagay mwen avè w. M pap di ankenn moun. Sa e bagay mwen avè w. Dayè, e pa lè w vin nan lekòl la m abitye w kòmsi al nan mouvman avè w, m fwote avè w. Ou wè sa m di w la? Fò w ka jere sa. Ou ban m travay la wi. W ap jwenn travay la. Se pa ban mwen m ka tiye w wi. M pa ka di w ka tiye m cheri. M ka tiye w wi. Ban m di w yon bagay, m ap jere tout bagay pou ou, w pa bezwen pale konsa. M ap jere tout bagay pou ou. Byen oke paske m gentan ba w tout afè m. Madam Charles, Madam Charles, m ap jere w cheri. Ok? M ap jere tout bagay. Okontrè, lè m te sou kabann otèl la avè w la, m te pale avè w deja. M te di w konsa, je promets devant Dieu. Ou wè sa m di w la? Mo sa m oblije kenbe l. M pa konn nan griyen dan non. Cheri, m konnen, m konnen moun bò lakay ou yo, e bagay moun bandi yo ye, moun kòmsi k pap pè tiye m. Men, m ap kenbe pwomès mwen ansanm avè w. Mwen kontan w konn sa. Ok? M ap jere tout bagay pou ou cheri. De tout fason, mèsi anpil pou lòd ou wi. Mèsi tou. Tout bagay sou kontwòl tande. Wi, dakò. Ok? Ebyen ok. Ou mèt ale cheri, n ap pale. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Ah, sekretè, sekretè, w pa fè sa. Tout bagay sou kontwòl cheri. Ebyen ok, mèsi. N ap pale ok? Dakò mon amour. Ok manmi. Menm bo pa ban m. Oh! N ap pale? Ebyen dakò. Dakò sekretè. Pa bliye m non. M p ap bliye w cheri. M ka tiye w wi. Ah cheri. Ebyen ok. Mèt lejitim pou lavi. Ebyen dakò. Ok cheri. Ebyen ok cheri. Dakò. Ay ay. Bye. Ah bye. Bagay lekòl karantèn sa move a mesye ap fini avèm gad kijan m fin mèg mesye. Pa jou 5 6 moun wi m ap frape tèt nan mi mesye. Epi ti sekretè sa gade m pral rele pita vin kote m la m byen manje l. Afè m 6 kase. Manzè di yon bagay m pa konprann wi. Li di m konsa l ap fè tire m. Manzè gen 2 frè l vre ki chèf bandi wi menn.